lòt ankò m bliye. Ah! On gwoup li ye? Wi. Mèt fè w sonje? Wi, fè m sonje. Fè m sonje. Onko nou te rankontre Boca Chica. Menm jou nou te rankontre a, tout bagay te fèt. Ok. Tout bagay. Ou sonje jou m te fè w kriye a? Enben jou sa n te rankontre. Ou wè m pa t vle pale, ou di m pale. Sonje jou w te kouri a? E si m jwenn pou m voye w kouri ankò, w ap kouri ankò. Ok. E m pa regrèt rankont sa n te fè a. Kisa? Rankont sa n te fè a se te yon jou espesyal pou mwen. Ok. M konnen gen bagay ou pa chwazi di sou live la. Men m ap tann ou nan box mwen. Mwen m choke, m pa konn kilè w pran dimansyon sa non, kilè w pran, kote w etidye l? M sezi wi. Kote w pran ekstansyon sa? An gwo, dènye sa m ap di w, m ap tann mesaj ou nenpòt lè w desann nan vil la. Anben Amerika bay moun lafwa lè w te Sendomeng non. Mezanmi, ou prè pou al nan lame wi, oh m sezi ou afwonte anpil baryè, m sezi wi. Gad jan m sezi. Bon mwen se ou konn tande Bon men kounya men vakabon avili tèt yo mezanmi ou konn tande se pati kap avili moun bon men vakabon vin ap resite sèlman Cliff haa humm. Ou panse si m pat renmen w m tap di w sa? Humm. Ok. M ta di sa. Se paske m renmen w ki fè m chwazi di l sou live la. M renmen w tou, but m pa vle Menm si w pa renmen m. Si w te renmen m, ou pa t ap di sa w di yo la. Ou pa t ap di m it's too late, ou pa t ap di m ke w gon moun nan vi w, ou pa t ap di m. Bon, m ka toujou renmen w, but it's too late. Kijan yon moun renmen w? Ou konn ki efè sa pral fè sou mwen lòske w di sa? Listen, ou bliye se poutèt yon moun Gen bagay like m te aksepte, ok gen bagay m te aksepte ke mwen m te sipòte l jis pou pwoteje w epi aprè ki brize m mwen menm. Sa k fè w te brize m menm? Paske m te vle pwoteje w. E ou konn tout sa, ou konnen tout sa m te vle pwoteje pou ou. M te oblije fè tout du mal pou tèt mwen menm? Poukisa poukisa w te chwazi fè l paske w te renmen l? Yeah. Epi m chwazi vle retounen nan vi w ankò paske m renmen w. Ok, like. Tu veux vraiment parler de ça publiquement? Vas-y. Ou o chwa kounya. Èske w aksepte pou nou pale sou live la oubyen an prive? Jis yon kesyon. Jis yon kesyon m poze w, pa plis. Yon sèl kesyon. Ebyen sa non. Please, s'il te plaît. Hein? S'il te plaît. Ok. Nenpòt lè w desann live la m ap tann ou. M gen bagay pou m di w. Au fait, en voulant te protéger, j'ai tout accepté. En fait, à un certain moment, m te vle pwoteje w, tout sa w mande, tout sa w vle, m te aksepte l pou tèt ou. Sa vle di, m te wè girlfriend ou k ap pawaze devan m nan pwòp gwoup mwen an. Epi sa pete yon zen, li kraze tout gwoup lan. Malgre sa, yo vin, li vin mande, yo vin mande m qu'est-ce qui, m demanti l, kòm malgre tout moun te, ou menm ou te sou di yo sa, ou di yes se sa, e alò? Ou te di sa. Ou bliye? Pa t konsa m te di l. Kijan w te di l? Li te poze m kesyon, li te di m konsa ke èske sa l tande a se sa. M di kisa w tande? Èske m avèk Uncle vre? M di yes, sa w tande a se sa l ye. That's it. Pwen ba. Enben e sa k te kraze tout gwoup la wi. Ebyen, si, ok, si se pou sa, si se pou sa k te kraze gwoup la, si gwoup la gen pou l rekraze ankò, l ap toujou rekraze paske m ap toujou krape nan boul figi l pou m di l yes se sa. M ap toujou di l yes se sa. Sa l wè a e sa l tande a se sa l ye. Mwen menm mwen di l man.